respektyez. Paske, depi nan abiman w m wè se yon dam ki respektyez ou ye. Ok? Depi nan abiman w m wè w, de fwa m wè w, m santi ke ou gen bagay anndan w, se pa fab. Ok? E m santi ke pastè Baudelaire ou byen tonbe. Amen! Amen! De bon ki fè yon bon, yon bon bon. Nou dakò? Ebyen jodi a la, paske gen de bonbon, nou pral manje sik sou bonbon. Yes! Donk, alò, m ta fè yon koudèy. Koudèy ke m ta fè, e avèk e pastè Baudelaire, lè li nan machin nan, li vle fè yon ti kriye, li ka fè pip, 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 pip. Paske li poko wè dam nan. Donk, ilèvre se sa. Pastè se yon nèg ki respekte prensip yo. Alò, kote ki gen lanmou, lanmou enpasyan, lanmou pa gen egoyis, lanmou pa gen ògèy. Lanmou pa gen egoyis, li pa gen ògèy. Lòske gen lanmou yon kote, an verite, dyab di men mwen. Amen. Dans l'époque primitive, donk premyè legliz, la pèp la te gen yon lanmou ki te depase. Kris te klere yo. E mwen, apati de jodi, donk mwen vle maryaj sa. Alelouya. Glwa a Jezi. Mwen m ap di sa, m santi kè m ap fè chè de po. Alelouya. Pou Bondye klere maryaj la. Ni nan dòmi, ni nan je klè. Pou Bondye, alelouya, vole, alelouya, anndan maryaj sa. M santi ke se yon bagay k ap ekilibre nan non Sovè Jezi Kris. Donk, n ap bouje. Donk, twazyèm pwen pou n fini, la kominikasyon. La kominikasyon se yon bagay ki trè, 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 trè enpòtan nan yon fwaye kretyen. Donk, m pa konn konbyen tan mesye dam yo genyen depi yo te renmen. Donk, m ap fini la, alò pa fòse mwen. Ok? Yo te renmen. Sa vle di, donk, èske yo gentan kominike deja? Èske yo gentan kominike deja? Pa pale. Si yo poko kominike deja, sa vle di kominikasyon an, se pou nou bat, se pou nou bat pou nou kominike youn avèk lòt. Sa trè enpòtan. Avan nou dòmi, chèche, gade, anndan kominikasyon, w ap konn ki manje m renmen. Nèspa? Nèspa? Anndan kominikasyon, w ap konn si m manje anpil. Amèn. Amèn. Gade, pastè Baudelaire, aswè a li p ap manje. Men demen maten l ap manje wi nèg. Sa m di w, l ap manje wi nèg. Aswè a kay bouche. Se pou li la se voye m ale, voye m ale, voye m ale. W ap prale frè m. Sèl bagay moun ki la yo, silvouplè, depi nou fin bay moun yo bagay la la, se al lakay an nou kite yo. Tanpri. Donk, anndan kominikasyon, li trè enpòtan. Donk, pou nou kapab rete nan kominikasyon, lè sa a, w ap di, cheri men ki manje m renmen, cheri men sa m renmen, cheri men kòman m vle w pale avè m, cheri, alelouya, men sa ke, ebyen, mwen renmen nan ou, men sa w, mwen di men sa m renmen nan ou. Medam, mesye, donk, anndan kominikasyon, Dye ka fè anpil choz. Epi tou, fwaye ap beni, fwaye ap viktorye, fwaye ap viktoryez. Donk, i gen yon nonm, pou m fin la, i gen yon nèg ki te gen yon madanm, yon fi, chak nan menaj li, chak kon pou l ale lakay madanm menaj la, li pran pòz li pa konn, li pa manje. Li pran pòz li pa manje, li pa manje menm, menm, menm. Epi gen yon lè konsa, Ok, li pa manje. Epi lè yo fini marye, li di, cheri, lè cheri a pèmèt li manje, li di, ou pa pèmèt manje, ou pa pèmèt manje. Li di, ou pa pèmèt manje, se nan menaj la m te pè w. Li di, mèt manje, li di, mwen se tèt legliz. E gwo tèt ki bimen. Lè w ap foure ki anba epi tèt la ap bimen, desann. Ou konprann? Donk sa vle di, mank de kominikasyon ka fè nèg la te gwo nèg, l ap soufri. Madanm se pou met pil manje devan nèg la. Misye renmen gwo vyann. Ok? Misye renmen gwo vyann. Ok? Gwo vyann. Epi gwo vyann poul, gwo vyann poul yo, kis poul yo pi gwo a, se li pou bay. Bay lalouz. Bay moun Gonayiv manje yo lalouz. Ou konprann? Ak diri blan. Sa vle di, kèlke pa, donk, pastè Baudelaire, fò m wè grenn epi cheve parèt nan tèt li. Ou menm menm, fò m wè w pi jèn fanm. Amèn. Lanmou, l ap ba w lanmou, w ap bay lanmou, koze ga. Ke Bondye beni w aswè a. Alelouya! Glwa a Dye, san rezèv, se sa. Donk, 3 zam sa yo, pastè Baudelaire pral itilize yo, sè Daniela, Daniel pral itilize yo pou nou kapab genyen yon bon fwaye. Donk, nou pa konnen si genyen gwoup oubyen si gon moun ki te prepare yon chan kèlkonk, si gen yon preparasyon de yon chan, ebyen, si pa genyen, n ap pran yon chan pou la glwa de Dye epi pou nou kapab antre nan lòt bagay. Wa lè kè ou vle doute, e jounen an vle trennen, gade kote pilòt la ye, e se chan sa m tande. Pa pè, paske l ap avèk ou. L ap toujou pilote ou. Pa okipe vag lanmè a. Konfye w nan li pou toujou. Pafwa lè kè ou vle doute, e jounen an vle trennen, Kote kote pilòt la ye, e se chan sa m tande. Kite m di pa pè, pa pè, paske l ap avèk ou. L ap toujou pilote ou. Pa okipe vag lanmè a, konfye w nan mwen pou toujou. Pa okipe vag lanmè a, konfye w nan mwen pou toujou. Pa pè, paske m ap avèk ou. M ap toujou pilote ou. Pa okipe vag lanmè a, konfye w nan li pou toujou. Lè tantasyon yo antoure w, e w prèske pèdi chemen. Mitan tanpèt anraje, Sovè a pale avè w. Pa pè, paske l ap avèk ou. L ap toujou pilote ou. Pa okipe vag lanmè. Amèn, amèn. Konfye w nan mwen toujou. Mwen rive bò Jouden an, rivyè a debòde. Sou rivaj la mwen wè Sovè a, li la pou l pilote ou. Pa pè, paske l ap avèk ou. L ap toujou pilote ou. Anmwe, pa okipe vag lanmè a. Konfye w nan li pou toujou. Manmi, pa okipe malpalan yo. Konfye w nan li pou toujou. Wi, papi, pa okipe ipokrit yo. Konfye w nan li pou toujou. Pa okipe vag lanmè a. Konfye w nan mwen pou toujou. Alelouya! Pa okipe malpalan yo. Konfye w nan li pou toujou. Kite m di w pa okipe. Pa okipe vag lanmè a. Konfye w nan li toujou. Amèn. Pa okipe malpalan yo. Amèn. Konfye w nan mwen. Alelouya. Pa okipe vag lanmè. Amèn. Konfye w nan li. Alelouya. Pa okipe vag lanmè a. Konfye w nan li pou toujou. Bondye beni. Bonne vie à deux. Gloire à Dieu. N ap rete an silans pandan n ap tande gwoup dam legliz la ki pral chante pou beni le nom de notre Seigneur. Nou reklame silans ou, antretan gwoup dam nan pral beni le nom du Seigneur nan okazyon e fèt sa pou la gloire de Dieu. Legliz, Bondye beni nou. Aswè a, nou santi nou kontan e nou ere. Nou patisipe nan maryaj sa a, maryaj pastè Baudley e sè Dan. Nou santi nou kontan anpil e n ap chante yon chan. Nou mande pastè Baudley e sè Dan pou yo kapab mete atansyon, chan sa yo kapab itilize yo nan fwaye a. Maryaj pou yon kretyen se yon angajman. Nou vin legliz, nou mennen anpil moun. Men an menm tan, nou tout ta dwe renmen. Nou pa ta dwe rete nan adiltè. Maryaj pou yon kretyen se yon angajman. Nou vin legliz, nou mennen anpil moun. Men an menm tan, nou tout ta dwe renmen. Nou pa ta dwe rete nan adiltè. Ou menm ki marye, men sa m ap mande w, kote nou ye pou lanmou an fleri? Menm jan bèl wòch yo plante bò rivaj. Sa m ap mande w, lanmou nan fwaye a. Ou menm ki marye, men sa m ap mande w, kote nou ye pou lanmou nou fleri, tankou bèl wòch yo plante bò rivaj. Sa m ap mande w, lanmou nan fwaye a. Pastè Baudelaire, se pou renmen madanm ou, paske se yon fòs Bondye met nan ou. Ou menm, sè Dàn, se pou renmen mari w, menm lè sa bon, menm lè sa pa ta bon. Pastè Baudelaire, se pou renmen madanm ou, paske se yon fòs Bondye met nan ou. Ou menm, sè Dàn, se pou renmen mari w, menm lè sa bon, menm lè sa pa ta bon. Ou menm ki marye, men sa. ap mande w kote ou ye pou lanmou nou fleri tankou bèl wòz yo plante bò rivaj. Sa m ap mande w lanmou nan fwaye a. Ou menm ki marye, men sa m ap mande w, kote ou ye pou lanmou nou fleri tankou bèl wòz yo plante bò rivaj. Sa m ap mande w, lanmou nan fwaye a. Ou menm ki marye, men sa m ap mande w, kote ou ye pou lanmou nou fleri tankou bèl wòz yo plante bò rivaj. Sa m ap mande w, lanmou nan fwaye a. Ou menm ki marye, men sa m ap mande w, kote nou ye pou lanmou nou fleri tankou bèl wòz yo plante bò rivaj. Sa m ap mande w, lanmou nan fwaye a. Alelouya. Amen. E nou kapab kanpe. Se. E nou envite asanble a pou l kapab prete nou atansyon avèk moman solanèl sa a. Se moman ki pi presye, e se pati sa a ki pi presye, tout pati yo presye, men se pati ki pi enpòtan e nan maryaj lan, kote e nou pral prezante ve nou bay Seyè a. E donk, nou espere ke nou kapab fè sa avèk tout libète pou ke non Bondye kapab glorifye. Donk, n ap pran pastè Baudelaire, Biennéis, Biennéis Baudelaire, n ap pran anvan. Pastè Baudelaire, e w ap fè deklarasyon sa ansanm avèk nou. E mwen menm, pastè Biennéis Baudelaire. Mwen menm, Biennéis Baudelaire, pastè. Mwen deklare devan Dye e devan legliz. Mwen deklare devan Dye e devan legliz. Pou mwen pran pou madanm mwen. Pou mwen pran pou madanm mwen. Site non l. Daniela. Daniela kisa? Gen plizyè Daniela. Daniela Daniel. Daniela Daniel. Mwen pwomèt pou m renmen w selon Leseyè. Mwen pwomèt pou m renmen w selon Lesenyè. Mwen pwomèt pou m demere atache ansanm avè w nan bon jou kòm nan move jou. Mwen pwomèt pou m renmen demere atache avèk ou nan bon jou e nan move jou. Nan sante e nan maladi. Nan sante e nan maladi. Nan pwosperite e nan detrès. Nan pwosperite e nan detrès. E jiskaske lanmò separe. Jiskaske lanmò nou separe. E si sa se entansyon w, se pou Bondye ede w pou akonpli pawòl sa a. Que l'on soit ainsi. Pase mikwo a. Mwen menm, sè Daniela Daniel. Mwen menm, sè Daniela Daniel. Mwen pwomèt devan Dye e devan legliz. Mwen pwomèt devan Dye e devan legliz. Pou mwen pran kòm mari m. Pou m pran kòm mari m. Site non. Pastè Baudelaire Biennéis. Mwen pwomèt pou m soumèt devan w selon le Seyè. Mwen pwomèt pou m soumèt devan w selon le Seyè. Mwen pwomèt pou m demere atache ansanm avèk ou. Mwen pwomèt pou m demere e atache ansanm avèk ou. Nan bon jou kòm nan move jou. Nan bon jou kòm nan move jou. Nan sante e nan maladi. Nan sante e nan maladi. Nan pwosperite e nan detrès. Nan pwosperite e nan detrès. E jiskaske lanmò va separe nou. Jiskaske lanmò nou separe. Sa toufe, sa kole la, sa Kot sa pale? Sa pale. Sa e pou? Tout se kole, sa yo kole, sa yo. Ok, ok. Sa lè gen gran soti. Sa se pou. Sa e pou. Sa se pou. Sa se pou. Ok. Sa se pou. Kenbe sa. Kenbe sa. Ok. Sè Daniela Daniel. Sè Daniela Daniel. Kenbe mikwo a, kenbe mikwo a, kenbe mikwo a. Sè Daniela Daniel. Sè Daniela Daniel. Aswè a, devan Bondye e devan legliz. Aswè a, devan Dye e devan legliz. Mwen fè yon alyans etènèl avè w. Mwen fè yon alyans etènèl avèk ou. Sa vle di jiskaske lanmò separe nou. Jiskaske lanmò separe nou. Pou mwen make alyans sa a. Pou mwen make alyans sa a. M ap make l avèk bag sa a. M ap make l avèk bag la e ak kado a. Ki se yon senbòl de. Se yon senbòl de. Pureté. Pureté. Sa vle di chak fwa ou va wè bag sa nan dwèt ou. Chak fwa ou va wè bag sa nan dwèt ou. Ou va dwe konnen ke se sèl mwen menm ke w dwe konnen kòm mari jiskaske w mouri. Ou va dwe konnen ke sèl mwen menm ou vle konnen kòm mari jiska letènite. Jiskaske Jiskaske ou mouri. Èske ou dakò wi oubyen non? Èske ou dakò wi ou non? Wi. Dakò. Puisque c'est ainsi kounye a pran dwèt li foure bag la. Avec cet anneau, avec cet anneau, je t'épouse. M pwomèt ou pou m renmen w, men mwen pa aksepte ou fè sa ki mal. Sois fidèle à Dieu et envers moi-même. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Men dwat, men dwat, se pa men nan men dwat ou mete l? Men dwat, sa. Wi, wi, sa, sa byen, sa byen. Sa byen. Frè Baudelaire Frè Baudelaire Bieneus. Bieneus. Aswè a mwen fè yon alyans etènèl avè w. Aswè a mwen fè yon alyans etènèl avè w. Sa vle di jiskaske lanmò separe nou. Jiskaske lanmò separe nou. Pou mwen make alyans sa a. Pou mwen make alyans sa a. M ap make l avèk bag sa a. M ap make l avèk bag sa a. Ki se yon senbòl. Ki se yon senbòl. De alyans antre mwen menm e ou menm. De alyans antre mwen menm e ou menm. A chak fwa ou va wè bag sa nan dwèt ou. A chak fwa ou va wè bag sa nan dwèt ou. Ou va rekonèt ke se sèl mwen menm ke w dwe konnen kòm mari, kòm madanm, kòm madanm, jiskaske w mouri. Jiskaske w mouri. Èske w dakò? Èske w dakò, pas? Wi. Ok. Frè Daniel. Gate w piti, pas. Mwen ba w kado sa a. Lè w gade kado sa a, w a sonje m, menm si m al nan travay. Amèn. Jèn jan, ou pa jèn. Jèn jan ye. Sa. Nèg grann ye, nèg jèn jan ye. Gloire à Dieu. Nou reklame silans asanble a. Nou prale lapriyè, Pastè Wilson, pastè, mwen menm, nou va lonje men nou sou li. Pastè Renel, nou va lonje men nou e nou va priye pou mande Bondye tout sòt de benediksyon à tous égards nan lavi de byenneme sa yo. Alelouya, ki ini yo e jiska la mò. Nou va mande Bondye pou Bondye beni yo à tous égards. Ann nou leve vwa nou nan glwa o Pè, glwa o Fis, glwa o Sentespri de Dye. Dye Toupisan, Papa nou ki nan syèl la, o non de Jezi de Nazarèt, alelouya, nou apwoche pa bò kote w pou nou di w mèsi, o pou pastè Biennéus Baudelaire e la sè Daniela Daniel, o depi nan fondasyon mond lan, ou te gentan fè yon aranjman, ou te konnen aswè a yo t ap la, pou yo te kapab ini yo ansanm dans le lien du mariage. Nan moman sa a, mwen menm sèvitè w, alelouya, pastè Wilson Alexandre, e pastè sèvitè nou, Seyè ki la, nou twa sa, nou deklare tout sòt de benediksyon à tous égards nan lavi sèvitè e sèvant sa a. E se pou beni maryaj yo, Seyè, à tous égards, à savoir spirituellement, socialement, économiquement, e se pou pèmèt ke la glwa resplandi nan maryaj sa a. E se pou kapab pèmèt ke yo se yon egzanp. E nou deklare tout fòs fènwa, tout fòs tenèb, tout fòs satanik, tout fòs dyabolik, yo va san zefè nan maryaj sa a. E se pou maryaj sa a kapab yon sijè de glwa, de benediksyon pou asanble sa a, Seyè, ki inogire jodi a. E si nou mande w tout gras sa yo, non pa sur la base de nos mérites, men nou priye w o non de Jezi, à lui seul soit la gloire au siècle des siècles. Amen, amen. Par conséquence de déclaration, et pasteur Baudelaire et la sœur Daniela Daniel, e separeman, nou te pran desizyon devan le Père, le Fils et le Saint-Esprit. Mwen menm, pastè Mardochée Catalis, ki se prezidan de la mission évangélique Abba Père, e pastè de legliz evanjelik La Foi en Christ Abba Père, mwen, etanke minis òdone de cette mission, mwen deklare nou mari e madanm, ke pèsòn, absoliman pèsòn, pa ka separe sa Bondye ini. Apati de jodi a, nou se mari e madanm. Ou kapab anbrase madanm ou san kè sote, se pou ou li ye. À Dieu soit la gloire par son grand amour. Dans mon âme noire s'est levé le jour. Jésus, à ma place mourut sur la croix. Il m'offre sa grâce et je la. Gloire à Dieu, gloire à Dieu, gloire à Dieu. Terre, écoutez sa voix. Gloire à Dieu, gloire à Dieu, monde, réjouis-toi. Oh, venez au Père, Jésus est vainqueur de toute la terre. Chantons son nom. Gloire à Dieu, gloire à Dieu, gloire à Dieu. Terre, écoutez sa voix. Gloire à Dieu, gloire à Dieu, monde, réjouis-toi. Oh, venez au Père, oui, Jésus est vainqueur, que toute la terre chantons son. Gloire à Dieu, gloire à Dieu, gloire à Dieu, terre, écoutez sa voix. Gloire à Dieu, gloire à Dieu, monde, réjouis. Jésus est vainqueur de toute la terre. Chantons son honneur. Alléluia! Alléluia! Tout glwa se pou le Seyè. Antretan, nou pa konnen si nou pral pase nan pati de siyati, kote nou pral resevwa lè siyati. Nou bezwen sèlman de fanmi e de zanmi de chak byeneme yo. Apre ke parenn, marenn, mesye e madam fin siyen, nou bezwen de pèsòn de chak fanmi yo e de zanmi pou la glwa de Dye. Alelouya. Mèsi. Donk, nou pral, n ap mande envite asanble a kapab mete debou. Menm ki deyò a, nou kapab mete nou debou pou nou kapab fè dènye priyè e pwononse les mots de la bénédiction. Antretan, nou pral chante yon sèl kouplè nan 27 ans des mélodies joyeuses. Dieu Tout-Puissant, quand mon cœur considère tout l'univers créé par ton pouvoir. Et après quoi, Diacre Rochman Raphaël va faire prière finale et moi-même va prononcer les mots de la bénédiction pour la gloire de Dieu. Dieu Tout-Puissant, quand mon cœur considère tout l'univers créé par ton pouvoir, le ciel d'azur, les éclairs, le tonnerre, le clair matin ou les ombres du soir. De tout mon être, alors s'élève chant Dieu Tout-Puissant, que tu es grand. De tout mon être, alors s'élève chant Dieu Tout-Puissant, que tu. Nanm mwen chante, nanm mwen chante, non ou Bondye pwisan, ala ou gran, ala ou gran, Seyè, ala ou gran. Leve men w anlè, di nanm mwen chante, nanm mwen chante, non ou Bondye pwisan. Ala ou gran, ala ou gran. Koube fwon nou pou lapriyè final pou laglwa de Dye. Gloire à Dieu. Dieu Tout-Puissant, nan minit sa, nan lè sa, nou apwoche devan w pou nou remèsye w pou gran fèt sa ki t ap selebre la, Seyè. Konnen prezans ou la, Seyè, kapab anvayi koup sa, kapab miltipliye koup sa a tous égards. Seyè, kouvri yo, blende yo, kache yo anba gras ou, anba bonte w, anba fidelite w, Seyè. Vide benediksyon nan fwaye sa. An retou, yo va ba w glwa, lonè, louwanj ke mwen sèl ke w merite. Se konsa nou priye w, o non de Jezi. Amèn, amèn. Recevons la bénédiction, 1 Thessaloniciens chapitre 5, le verset 23. Que le Dieu de paix vous sanctifie lui-même tout entier, et que tout votre être, l'esprit, l'âme et le corps, soient conservés irrépréhensibles lors de l'avènement de notre Seigneur et Sauveur Jésus-Christ. À lui seul soit la gloire, la louange, la puissance, la souveraineté au siècle des siècles. Amen. Que Dieu vous bénisse. Ke Bondye beni nou.